Ala bon sa bon pou moun ki pa koute konsèy mechan yo, ki pa suiv egzanp moun k ap fè sa ki mal, ki pa chita ansanm ak moun k ap pase Bondye nan betiz, men ki pran tout plèzi l nan lalwa Senyè a, k ap repase l nan tèt li lajounen kou lannuit. Li tankou yon pyebwa yo plante bò kannal dlo. Li donnen lè sezon l rive, fèy li pap janm fennen. Tout sa l fè soti byen. Men se pap menm bagay pou mechan yo. Mechan yo tankou pay van an ap gaye. Se poutèt sa, jou jijman an, mechan yo pap ka leve tèt yo devan Bondye. Moun ki fè mal yo pap chita ansanm ak moun ki fè byen yo. Paske Senyè a konnen jan moun ki fè byen yo ap viv, men jan mechan yo ap viv la, yo gen pou yo fini mal. Amèn.